Pa vre? Si se pwomosyon yo ba w, ou pran yon lèt, yo ba w pwomosyon. Kisa pou w vin siyen avan an? Bon, si Leta o pli wo nivo pran responsabilite l, li siyen yon papye, yon minis, yon premye minis siyen yon lèt, li bay li, yo pa vle respekte l. E pa lè yo vin siyen yon papye avan yo pral respekte anyen. Gon grenn bagay m ap di w, se ke ou wè pandan m premye minis lan, m pa konn pou konbyen jou. Paske m pa t menm konn si m t ap fè yon semèn, avan yè fè m 2 mwa. Paske pou eta m frekan, m pa ka konprann kòman yo fè tolere m nan zafè moun yo. Paske m pa sanble a leta ditou. Paske si je savais comment faire pour détruire l'État, m t ap fè l deja. M ka di w sèlman ke peyi a l ap dirije. Gon mesye k rele Joseph Jouthe k ap dirije. E l ap oblije mache jan l dwe mache a pou de twa grenn jou m ap fè. Èske w konprann? Se sa sèlman m ka di w. M se moun Tomon, papa m, depi tou piti, l ap pale m d'homme d'État. M pa konn sa sa te vle di. M pa t janm konnen. Enben, ann Ayiti, ou gen yon bann moun ki genyen stati d'homme d'État. Statut d'homme et de femme d'État. Men yo pa gen stature d'homme d'État. Paske un homme d'État, se pa yon tit ki fè w un homme d'État. Non. W ap jwenn yon senp sitwayen nan lari a la, c'est un homme d'État. Menm jan yo ka pale w de boujwa, e pa lajan w genyen ki fè w boujwa. Se yon konpòteman. Mwen menm, mwen konnen yon nèg ki rele Eli, nèg Mayisad, se zanmi mwen. Misye te Kadèk. Eli, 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 antouka, m bliye tout non. C'est un homme d'État. Yon peyizan, yon malere, c'est un homme d'État. Lè l di w wi se wi, l di w non se non. Èske w konprann? Sa vle di, ou pa bezwen ap tann komisyon ministeryèl, tout sa se bobin. Le premye minis c'est le chef de l'administration. M pa konn si w te tande deklarasyon m lè yo te dwe polisye yo. M te tande. M t ap fout revoke tout moun ki nan finans, lendi maten. M pa bezwen konnen se prezidan Jovenel ki te mete yo, sa pa enterese m. Paske gon yon bagay m antann m ak prezidan Jovenel. Mwen di l si w pa vle fè yon bagay, pa ban m fè l. Paske mwen m pa yon premye minis, kouman yo rele, popetwèl. Popetwèl. Yon bagay konsa. Yon maryonèt. Non, m pa maryonèt mwen menm. Epi chans mwen m pa politisyen. Sa vle di m pa bezwen moun vote pou mwen. M pap janm, bon m pa ka di m pap janm kandida paske m te toujou di m pap janm minis. Èske w konprann? Epi minis lan pran m. Jiskaske nan, e vre wi, 1 an edmi, m pran 4 pòs nan leta. M pa t janm nan leta, m pa gen zanmi nan leta, m pa gen akwentans, m pa politisyen. Menm mwen menm m ap mande tèt mwen sa m ap chèche la. Bondye k mete m la. Vous n'avez que votre profession. Osi senp ke sa. Et votre personnalité. Osi senp. Mwen te konn gen chans. E mwen kanperat m te konn benyen la. E m te konn al benyen la. Kòm li menm li se yon pwofesyonèl, m te gen de menaj tout moun lè m te piti. 10 an, 11 an yo. Epi m mennen al benyen anba kanperat epi m ap Kòm tete swa yo te plat, gon ti bèt yo rele bagrit, m pran li epi m ap met nan tete yo. Se pou sa m te mennen Albè, pou mòde l pou wè si tete a gwosi. Hein? Ou pa t konn sa non? Wi. Kouman l te rele? Zenzen. Zenzen? Wi. Non, l pa rele Zenzen non, se. Non, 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 pa, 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 la komin. Hein? Wi, mòde tete. Wi, Zenzen. Se magrit ou konn tou? Ah! Wi. Alò, se pou di nou ke an nou gade si n a aji an nòm deta. Tanpri. E mwen fyè pou Plato Santral. Bon, m toujou fache kont Tomon, paske Tomon se kote k gade plis vagabon nan plato a. Apre sa, rès plato a, pa gen anpil sanzave. Tomon gen anpil sanzave. Ou konprann? Anpil, anpil. M pa konn kòman yo fè gate konsa. Bon, mèsi. Ou konnen m fò m di laverite, se vre. Ok? Men franchman, mwen te fyè de sa. E maten an, e prezidan nan Nòdwès, epi misye rele m pou m rezoud yon pwoblèm Pòtoprens, m di l non prezidan, m pa la non, mwen Hinche. E m di misye m ap wè moun nan pita epi m a pale avèk li. Men, m byen kontan fason ke n jere sa. Nou pa kraze, nou pa brize. Bon, ti kawotchou yo, se pa. Non, èske w konprann? Se pa grav. Men, m pa kache di nou, si se mwen ki te chèf depatman, m t ap mete n deyò, jan nou vle a. A wi! Jan nou vle a, mesye, m t ap mete n. Men, Non, ekout, brother. Bon bagay pou pa bliye, se yon bann entèlektyèl nou ye. L'État a le monopole de la violence légale. Ou tande sa m di w? L'État a le monopole de la violence légale. Ou pa ka leve pou ale pou bloke yon biwo piblik. Byen antandi, Leta vyole dwa nou tèlman. Non, li pa enpwisan non. Li manyen wont. Li manyen wont. Paske ou pa ka dwe moun dat sa, figi w byen di. Ou pa konprann? W ap mache, premye minis, m pa konn konbyen machin yo vin avè yo jodi a. Yon flòt machin dèyè l ap mache sanwont pase sa l pa konnen. Mesye. Hein? Non men se vre. Se sanwont. Bon dwa w pa ka peye, epi w ap mache men gwosè kravat ou, vès sou ou, w ap gonfle kò w. Se sanwont. Wi. Mwen menm premye minis, mesye Jean Marie Marques, m gen pou ale di w mèsi paske peyi Dayiti sa fè mal. Depi vant moun, se premye fwa m wè, depi vant moun plen vye moun ki grangou. Depi vant moun plen vye moun ki grangou. E kon nèg ap reklame dwa yo, yo tou pisan. M konnen reklame dwa pa w bon pou mouri. A wi. E ou menm s on pèsonaj, m konnen w de non paske m gen de zanmi m ki abitye avè w. E m gen direktè depatmantal anviwònman, agwonòm Robert Sylvestre Augustin ki va pale de ou. Misye di peyi a bezwen moun paske jwenn moun tankou l pa fasil. E m felisite w, m espere ke. Mesye Matyas ap pale, Matyas ap pale mesye. M espere ke premye minis antanke pè de fanmi, w ap pran dosye yo an men paske jodi a gen de moun la, ou konnen lè jandam te kraze, tout te pèdi madanm yo. Nou menm jodi a nou pa viv lakay nou. Mwen avan yè m ap al m pral dòmi anwo a, madanm mwen di pap ban m yon dra pwòp. Poukisa li di sa? Paske w ap sal yo pou granmèsi men. Ou pa konn savon. M di, m panse. Èske nou pa menm gen bann menm lefèt nou pa gen kòb? M di premye minis. Eskize m wi madam, m di w m pa gen sèks sa. Sa ki enpòtan m di madanm mwen, m di batay n ap fè a, tout fwa nou fasil fò kesyone. M di lajan yon bagay ki tèlman difisil. Yo pa ka kouri ba ou konsa. Men m di, ou mèt tann, jodi a ou dwe m yon dra sal, m konnen yon lè w ap vre kanmenm lè lajan vin ban mwen. M panse avèk ou menm, li pa la pou tout fi. Li pa la pou tout fi. Mèsi premye minis. Li pa la pou tout fi. E mwen salye PM nan, m salye delege depatmantal la, komisè di gouvènman an, e mèt Ton espesyalman ki akonpanye nou, e avèk tout delegasyon an, e ki fè deplasman ki vin chita avèk nou, e PM nan ki se gouvèneman k ap kondwi politik nasyon an. Jodi a, nou konfwonte pa mal de pwoblèm pandan nou fè tout tan n ap dòmi sou mi e n ap fè pase dwa nou. Kòm PM nan m sot souliye a mansyon divè a plizyè repriz ke l di ke, e nou konn teyori a tou, Leta gen prerogativ pou l pase a dè zaksyon kòm predatè, men nou menm tou n ap mande PM nan, nan misyon regilatè de Leta. Kòm Leta li menm se lansanb òganik dè enstitisyon de la sosyete, e evidamman Leta a, a bò kote l gen gouvèneman pou kondwi politik nasyon an, e l gen bra dwat li ki se administrasyon santral la, jodi a nou retwouve nou nan yon sitiyasyon kote ke pakou ke l di yo, nou menm nou tout ki chita la, nou sèlman konnen nou gen kapasite, nou gen kalite, ke nou gen yon lèt Leta ki angaje nou, ke yon minis te siyen, ke nou menm yo konvoke nou pou n al pote l, pou yo anrejistre l, pou l fè pakou yo. Si pakou yo pa fèt, se pa responsabilite nou menm kòm anplwaye. Nou vle ke Leta asime responsabilite l a tout longè dond li. Jodi a, pwoblèm nan, ou vin jwenn li la. Si PM nan jwenn pwoblèm nan, e kòm li fè mansyon, li se yonn nan Leta ki responsab. Avèk tout sajès PM, m t ap renmen konnen nan ki brèf delè esperans nou ye aprè nou fin fè 14 mwa de chit, nou dwe moun. Bon, mwen m k ap pale avè w la, m se yon nèg ki dòmi deyò, asavan m vini pou m rantre, madanm mwen di w pap ka rantre, donk lefè ke gon kòb li dwe m pa ka remèt li. Non, nou, wi, paske n ap travay, PM. Nou nan lari. Nou nan lari. E pwoblèm pa m nan, li konsène PM nan prensipalman paske se mon ministre e se nan ministè titèl li ke m ye. M se kontab ministè planifikasyon di sant. E m gen 14, 15 mwa, jan w wè tout kòlèg yo ap di l, revandikasyon nou, se pou nou gen chèk nou nan men, alò nou p ap pase Leta lòd. E ou te fè yon bagay nan lapolis la nou te renmen e ki lwab antanke pè responsab k ap kondwi politik nasyon an. Donk jodi a la, nou te toujou ap di l nan tout rankont ke nou pase e ou sot di l talè a, Il n'est pas question ke n ap genyen yon delegasyon o nivo entèministeryèl, men nou te bezwen l au plus haut niveau de l'État. Et voilà l'État. Et vous êtes débarqué, donc, avec votre décision en main, jusqu'à cette présente minute, nou pa konn desizyon an, men il est vrai ke n ap di w ke nou pa opoze à l'État. Nou pa opoze à l'État. Au contraire, nous sommes des garants de l'État. Imedyatman Leta anplwaye nou, li anboche nou, nou konsakre nou au péril de notre vie, n ap met rad chak jou nou prale. Mwen, m p ap ba w manti, PM, lè m pral nan biwo a, e vès mwen m mete. Paske m se yon ekspè kontab, je suis membre l'Ordre de l'OCPA, ou konn sa sa vle di, Ordre des comptables professionnels agréés d'Haïti. Dayè, m gen yon kòlèg mwen.